Monte non. Ki kote w prale nan lè sa menm? Se sou plas la m prale rive menm. Men nou sispann menm. Ah, wè, ak solèy cho sa la menm, nou prale sou plas la menm. Ah, ou konnen monchè, m pa, bon, mwen m pa menm sòti menm, monchè. M pa gen anyen menm lakay mwen, monchè. M oblije ap pran wout la a pye la, monchè. M byen kontan wè w, papa. Non, monchè, Steve, monchè, menm, ak solèy cho sa la, ou p ap jwenn fanm sou plas, monchè, ou dezespere, monchè. Ah, monchè, la di sa, monchè, m ap jwenn yon fanm kanmenm, monchè, sou plas la. Gade, yo, ou sonje ti fanm m t ap pale w la, menm? Ah, m sonje, m sonje, m sonje. Ya, menm, gade. Lakay li m prale la, si w vle akonpanye m, ou konnen gen kouzin li lakay la menm, mete jènjan sou ou, lè w rive avè m pou w pran fanm sa. Ah, ou son bon patnè, papa. Ou son bon patnè, men. Pa gen risk. Monchè, m mache twòp, papa, depi dat sa. Poze, monchè, poze, nou prèske rive, monchè. Ah, monchè, ah, monchè. Ou ta wè sou plas, ou pa menm koze t ap bon. Ah, monchè. Cheri, m sèmante an verite. Doudou, m sèmante an verite. Alo? Ya cheri, m nan wout la la wi, m prèske rive wi. M ap vini. Kèt. Cheri, m prèske rive cheri. Oh man. Sa se di la, se di la. Man, li di li pa la non man. Li di li pati wi man. Sa misye di la monchè, ou pran m pou makak monchè. Ah monchè man. Ah monchè, ou pa dwe fè m bagay konsa man, ou pran m pou makak man. Ah monchè, ah monchè m ale man. M ale man. M panse li te la monchè man, se. Pa sa m fè non man, fanm nan di li pa la man. Yo tann mwen m ap tounen avè w man. Bon, kilè l ye la? Se nan lari m sòti, epi Prince pa janm antre. Kilè konnen m nan sa avè l? Pou depi tann dat sa, depi maten l pati, men kilè l ye la li poko janm antre? Kouz, m ap vini. Oh, kò pral ou bèl konsa? Lavil la m prale la. Ki bagay? Lavil ou prale, ou fenk vini, ou di konsa ou prale lavil? Ou konnen. Fè pridan tande! Sèl sa m te gen pou m te di w. M pran lavil la. Vwayaj la chè, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Li panse chak jou e dimanch. Chak jou lè l fè rizib, li fè tenten, padone l, padone l, fè jounen nan lari padone l, epi l toujou kenbe menm bagay la toujou. Enben ok. Jodi a m ap tann li vini. M ap tann li. Seki! Bonswa. Bonswa cheri. Kòman w ye? Anfòm? Salut. Pase salut. Yes. Ça va, madame? Ça va. Ok. Mwen chita wi. Ok. Bon, m kite nou la wi, mwen. Ok, ok cheri, m ap vini. Sa se madanm ou la, remake. Yeah, sa enpòtan wi man. Yeah man, so, let's koze la, ou konn sa m di la. Ah, ou konnen man. Koze. Relax ou, lakay ou ye, ou konn sa m di la? Ebyen mèsi pap. Ah, ou konnen monchè. M ap vini, m ap vini. Yeah man. Yeah. Depi maten m deyò. M gentan sòti m vini. Epi Prince pa janm antre la. Men kilè l ye? Enben li pran nan goud la wi. M ap tann li vini. M byen dispoze pou li la. Cheri, kot kouzin ou an? Kouzin mwen an pa la non, l al lavil. Cheri, ou wè pou wè pa tè sa m vini avè l la? Cheri, ou wè patnè sa m vini avè l la? Misye prè pou l depanse. Li prè pou l depanse, li di m li bezwen fanm. Mwen gentan di l, m ap bay kouzin ou an. Lè w te rele m nan telefòn nan, m te gentan di l konsa, sa ou a m t ap vini pou m te bay kouzin ou an. Misye tèlman fache ansanm avè m, Misye manke bat mwen. Ou wè jodi a m vini la men kouzin ou an pa la. Cheri, fò m fè yon jan pou m montre kouzin ou an. Bon cheri, èske ou rekonèt mesye a? Wi de, m rekonèt mesye a. Cheri, fò m fè yon jan pou m montre w, pou m montre misye kouzin nan paske misye bezwen fanm nan. Cheri, ale pran perik la pou mwen cheri. Cheri, yon aksyon m ap fè la. Mennen cheri. Mesye, ban m tann m abiye nan koulè pase mesye yo anndan an fè m konnen. Se pa bon de sa. Yo rele Magina, yo kwè m ap gen espwa fanm nan mesye. Kanmenm m ap gen espwa sa kanmenm pase m panse ke nòmalman m ap gen manmzèl. Pase m gen nesesite pou manmzèl anpil. Kanmenm. Wè, de manmzèl, wè. Ha, wè, si tèlman pale avè manmzèl, m fè manmzèl, m tize manmzèl, m fè manmzèl aksepte. Sa bezwen ankò cheri? Cheri, pran kòsaj la pou mwen. Men bagay sa pou mwen cheri. M ap ba w yon bagay. Ou konprann sa m di w la? Ebyen ok cheri. Fò nou fè yon jan. Cheri. Cheri, koute m. Cheri, kot kouzin an la gen lavil cheri. Poukisa li pa renmen chita lakay la konsa? Mwen pa konnen, mwen pa konnen sa l ap chèche. Li fèk vin nan peyi, fò pale pou yo pa arete tou. M pale wi cheri, m pale. Bon bon cheri. Cheri, tann mwen. Cheri, ou wè sa? M pa kite misye rantre anndan non. M pral sèlman fè misye pran yon jòf, ou konprann? So, just chita konsa. So, misye ap voye je l la epi gade. Paske, fò m, si m pa montre misye kouzin ou an cheri, misye ap tèlman fache avè m. Cheri, poze la, m ay rele, m ay rele. Ok? Ok cheri. Steve man. Oh! Tann ou lontan papa. Oh monchè, konnen kouzin ap dòmi wi man. E vre? Yeah. Sa vle di m pap ka wè l? Sa vle di w pap ka wè l jodi a non man. Waw! Sa vle di konnen mwen menm, m pa nan menm sans mwen avè w. E m ka just fè yon jòf la kabann nan, w ap wè l ap dòmi. Ou wè sa m di w la? M aprann de sa. Bon, konnen m swaf manmzè menm. Si m te wè manmzè, li ta banm enpòtan papa. Ou konnen sa? M konnen sa monchè. Men w ap gentan wè l kanmenm. E dòmi l ap dòmi. Ou ka just wè paske w pa vini pou rete, ou konn sa. So l ap dòmi. W ap vin gade. Oh, ou konnen monchè. Bon mwen manmzè monchè. E mwen senpleman m wè li poze w konprann. Oh, gade bebe a. Oh, m sa ap dòmi menn. Yeah. Yo, ou konnen, ou konnen. Prèske 5 è. Yo, ou konnen pa rapò de sa, men nou pa banm manti non papa. Ou zanmanm papa. Monchè, kwè m te di w sa, monchè. Non monchè, la li, m kwè nan ou papa, m kwè nan ou. Ou pa fè monchè. Pa rapò de sa m te di w a, ou konnen m te di w pa. Yo. Ou konnen m te di w sa, m te di w. Ou konnen bòs m ye monchè. Si m jwenn fanm nan men, w ap ban m yon bagay, men ou konnen e pa kòm m vle fè avè w, ou konnen sa m te di w la. M kontan, m kontan anpil papa, yo di a li sèl sa, yo kenbe sa. Monchè mèsi anpil wi men. Ou konnen monchè. Ah monchè men patnè ak patnè men. Bòs m ye mwen m te di w m ap jere. Bon m di w m ap jere monchè. Ah monchè men. E sèl sa m te bezwen wè papa. Yeah man. Ou patnè m papa. Mèsi anpil men. M te konnen ou pa ka rete pase l ap dòmi men. So bay met nan bouch ou men. Pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm. Se sèl wè m te bezwen wè. Yeah. Bonsoir chérie. Prince kote w te ye? Ou konnen m te deyò a. Ou te deyò a? Yeah. M sòti men m vini, men kilè l ye la wi? Ou genlè pa wè kilè l ye? Yeah. Ebyen lè m nan, lè sa ye nan telefòn nan genlè pa bon. Menm bagay wi, prèske 5 è wi. E poukisa cheri? Men poukisa? Premye fwa w fè sa wi. Non m pa nan sèk ou non, non m pa nan sèk ou. Sa w gen la? M pa nan sèk ou. M pa nan sèk ou. Chak jou konsa, chak jou konsa, chak jou konsa, oh. Nan, ey, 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 ey! Poze w, m pa nan sèk ou. Ou konnen, ou konnen. Depi m sòti ou deja konnen. Pa fè m bagay konsa. Non, non, wè, nou fini. Wè, apre de jodi a, n fini. Wè mwen avè w, kite. Fini. Ale wè se kote sa w bezwen la. Fini. Ale tout sa w pa bezwen. Bon men. Fini, wè. M ta fini avè w la wi. M ta fini avè w. Wè apre de jodi a. Apre de jodi a, dènye chans. Dènye chans. Dènye chans m ba w tande. Dènye chans. Ay. Humm. Kounya fi a ta pral kite m la vre. Gade pwoblèm. Fò m veye m byen wi a fi sa. Lajan.